Mesye, m gen blag pou m esplike nou, mesye. M tande, mwen m tou prè, m tande. Anwè yè maten, mèt la menn, pandan m ap sot nan travay, bwòdè menm tou nan ti brezilyen, mesye, m tanmen ba ti blan sa pawòl, menn, m ba ti blan pawòl, mesye, tonnè kraze m, mesye. Si tèlman ti fanm nan ban m, ti fanm nan mèt mande 1000 reais pou m te ba li, pou m te frape li, m t ap ba li l, mesye. Kanmenm, w ap travay, ou gen kòb. Bon, m soti Ayiti la, kounye a m ta gen yon ti kòb mwen la, se prezidan m t ap ba li. Bon, ou di, menm si w te gen 1000 reais, ou t ap ba li. 1000 reais sa ou pa gen, sa fè ou pa t pran l? M pa t ba li, m pa t genyen l, poutèt sa m pa ba li l, bwòdè menn. Pase l ap frape, l ap frape, tèlman ti fanm nan bèl, bwòdè. Kanmenm, kanmenm, w ap travay pou kòb la la, pou jwenn kòb la kanmenm. Non, monchè, m gen dwa pa jwenn li ankò, lè m sou menm nan, m gen dwa pa jwenn li ankò. Bon, toutfwa, al chache yon lòt kounye a. Bon, ou konn pa manke w nan lari a. Paske lè m ap gade isi a la plen bèt. Non, bòy sa, m pa p ba w manti, bòy sa gen bèl bagay. Bèl ti grinèt. Tout chaje, mesye, chaje. Apre sa la, nou pa wè blan? Blan, monchè, misye genlè nan baz, m pa gen kote w li menm non, papa. Monchè, fò m pa wè misye depi avan yè la, li pa tcheke m nan baz. Men misye pa rele w non. Bon, misye pa. Joel ap di a la mesye fò nou wè blan jodi a, m te konnen fò misye vin nan baz. Non, misye ap vini kanmenm. Men kanmenm, m sispèk misye ap vini kanmenm wi la. Ah, ou wè misye ap vini? Ah wi, m wè misye ap vini. Oh, mesye, mesye, gade mesye. Ah, misye te la. Gade mesye. Sa k ap di la, papa? Ah, nou konnen fè m te la kanmenm. Sa k ap fèt? Zèl la? Ah, zèl la li la. Ah, ok, ok. Kòman bagay yo ye? Ah, ou konn bagay yo menn. Bagay yo papa. Ap bouje pa lwen. Kòman tout aktivite? Ah, monchè, yon bagay pou m te di nou, paske ou konnen bagay sa, se yon bagay, m pa ka lage l nan baz. M te konnen depi nan baz la, se pou sa mwen gen enfòmasyon. Monchè, patnè m, ou pa konnen patnè m. Donk yo pran menn. Pandan m ap pase menn, si w wè fanm ti wil la menm. Ti nègè, ti nègè. Ti wout, ti wout, ti wout, zanmi m nan. Wi, ti nègè a, ti nègè, ti pa nan. Bèl ti fanm misye anba wi menn. Misye genlè dlo te nan kont bagay sa yo. Si m te konn istwa sa wi. Ti moman pandan m ap pase patnè m, m wè fanm nan gentan pwochte a yon nèg menn ap pale menn. Pa di m non men. Ah monchè bagay sa pa fè sans menn, yon ti moman menn. Bagay tèt chaje wi la. Fanm ayisyèn sa yo menn anpil ladan bwòdè menn. Fòkè wi papa, anpil ladan yo pa serye non menn. Ti wout sa bat kò l twòp. Monchè fanm vrè. Misye pran. Lè vini nou vye ti nèg kout sa tou, fanm nan raze tèt li avèl. Nèg la kòrèk men, Nou tout ap pale la, paske nèg la pa zanmi m. Mwen paske nèg la se zanmi m, madanm nan pa sipoze yon ti kont konsa, bon, m pa rezon pou tout bagay sa Mwen pa kwè w nèg Senmabri sa pa ta wè misye pa zanmi m vre non. Ah, men se paske l pa zanmi m ki fè l ap kritike l konsa. Fanm nan pa zanmi misye, bon ti fanm, fanm nan bon ti fanm. Ti wout bat kò l twòp. Sa ka rive fanm nan ka toujou kite misye men pa pou le moman kounye a. Ou pa nèg konsa nèg kout non. Ah, nèg kout, m pa nèg konsa menm pa. Nèg kout, bagay sa domine anraje m. Monchè, se yon bagay ki di mesye. Gade se te pitit ou pa t ap kite misye Ah, monchè, menm kote pitit mwen, menm nan lari, pa ta pase bò kote l, monchè. E pandan se tan ou menm w ap di sa, ou menm ou pa t tcheke, ou pa t al tcheke madanm. Wi nèg, ou pa t al nan mouda fanm bout la tou menm. Non, mwen menm, m pa tcheke de bagay sa. Ayisyen se konsa. Ou pa vle, ou pa va beke. Ayisyen se konsa. Ban m di w papa, e nèg m te mande prete 100 real sa. Kote misye, m pa janm wè l menm. M pa janm wè misye non, misye genlè pati menm, m pa wè misye non apa. Ah, tèt chaje, si l te pati ta bon, li ta bon pou ou wi, paske nèg sa m te mande l prete yon ti bagay, li pa t vle. Apre sa mwen, nou nan fè yon pil pale anpil la, mesye, m p ap ka rete nan baz mwen. Paske mwen nou tout se yon pale anpil. Ah, mesye, n ap pale. Ou pa ba, ou pa ba, Si nou vle, n ap pale. N ap pale menm. E menm nou menm, mwen. Vakabon. Nèg yo pa serye nan zòn nan menm non, apa menm. Nèg yo. Bonswa zanmi m, kòman w ye? Apa m pa janm wè w. Mwen la, e ou, kòman w ye, anfòm? Anfòm wi, gras a Dye. Sa genyen menm, sa k genyen? Ah, m la. M pa kote m nan ankò non, kot papa m nan m ye. Kot papa w la ye? Wi, kot papa m nan m ye. Sa k pase menm? Ah, ou te konnen bagay yo te pase ant mwen menm avèk mari a, lè m te di l te twonpe m, bagay sa yo. M te kite kay la, kot papa m nan m ye. Sa w kite kay la? Wi, m kite kay la. M pa p ret ak vagabon konsa ankò. Kay la m ye. Sa w ap fè men ou pa p rekonsilye ansanm avèk li? M ap rekonsilye ansanm avèk li, men. W ap rekonsilye ansanm avèk mari w, paske mari w li ye. Ou pa ka kite kay mari w pou w al jwenn papa w. Sa pa fèt. Ah, m poko konnen si m ap rekonsilye. Avèk mari w pou w viv. M poko konnen, paske ou konnen l vyole konfyans mwen, m poko konnen si m ap tounen ansanm avèk li. poko konnen. M ka tounen paske granmoun met bouch nan bagay la, m poko konnen. Depi granmoun met bouch, ou pa. Depi granmoun met bouch nan bagay, ou konnen, ou menm oblije reflechi pou wè kisa w ap fè, se pou tounen avèk mari w. Paske Ti Wood pa respekte m menm, li pa respekte vizaj mwen pou l fè m kraze bagay sa. Non, jèn gason, e konsa yo ye. Kèk lòt fi l wè. Kèk lòt fi l wè, li fè pa respekte konsa. E konsa gason ye menm. Ou konnen, mwen yo te vin kot papa m nan, yo te fè reyinyon, bagay sa yo. M wè l te pare, t ap fè je l chèch, yo vin chèche madanm li. Men, m pa t gade misye menm. M poko konnen si m ap tounen avèk nèg sa. Li fè m anpil, li fè m ri anpil, wi. Rekonsilye avèk mari w, pase ou wè sa w genyen, ou pa konn kisa w pral jwenn. Ebyen ok zanmi m, n ap wè ankò. Dakò. Pòte w byen cheri. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Mwen anfòm. A pa m pa janm wè w depi aprè tout sa k pase, m pa janm wè w. Ah, ou pa t ap janm ka wè m, paske m pa konnen e kilè w ap ansanm avèk madanm ou, bagay sa yo, m pa. Mwen m ka konprann sa, men m panse ke depi aprè tout sa w wè ki te pase a, madanm mwen kite kay la, bon, m panse ke m rele w nan telefòn, m pa jwenn ou. M voye mesaj pou ou, ou pa reponn. Bon, m kite mesaj pou ou sou telefòn ou, ou pa reponn. Bon, m panse ke le moman ke madanm mwen kite kay la, m panse ke se ou menm ki te ka la kòm yon sove. Bon, se ou menm ki lage m pi mal ke madanm mwen. Bon, madanm mwen kite kay la, e kay papa l la ale, bon, menm kay papa l m pa ka mete pye. Mwen m pè, m pè, paske lòtrejou la mwen madanm ou te manke bat mwen. Wi, m ka eseye konprann ke poutèt kisa w pè, men m panse ke ou gen dwa pa pral lakay mwen ankò, men m panse ke madanm ou gen dwa pa kapab rete, bon, madanm mwen sanse kite, bon, m panse ke se sou pa m, se sou ou li mete l. Pa sou mwen. Kounye a m pa gen tan, m pa gen tan pou bagay sa yo. Oh, m pa panse ke ou ta di bagay sa. M pa gen tan, m pa gen tan pou bagay sa yo ankò. Se pa fòt mwen non zanmi m, m pa gen tan pou bagay sa yo. Bon, konsa w panse bagay yo? Ebyen, se pa fòt mwen, m pa gen tan, m pa nan bagay sa yo ankò, m pa gen tan pou bagay sa yo. Ebyen, n ap wè ankò yon pwochèn fwa. Ebyen, ok, dakò. A di konsa w chwazi fè l? Men elas, oblije. Bon, sa ak pè a sa k ap fèt? Ou konnen nou la n ap boule baz. Bon, pè a m vin kote w la paske lòt jou m te vin kote w pou frè m nan, bon. Ou te di m konsa tèt ou te cho, bon. Ou ma tounen vin kote w, bon. Jan m wè misye la a, bon. Misye pa nan nòmal li. Misye nan yon faz sikatrize, bon. Jan m wè misye a prèske, m wè misye nan sistèm li a, se kòmsi se yon moun ki malad. M wè se yon chagren k ap frape misye. Misye anvi madanm li, a yo konn fè fredi. Enben, ou konn, se e gason ye pè a, ou abitye a soufrans, ou konn soufrans ou deja, bon. M vin kote w jodi a, bon, pou m konnen kisa w ap fè e kisa w ap deside e kisa madanm nan ap deside paske misye rive nan yon moman la, misye se vrèman sikatrize. Paske misye se frè m li ye, bon, e m pa santi l byen, m pa santi m byen tou lè l konsa. Bon, pou m vin kote w, bon, pliske lòt jou tèt ou te cho, pou m konn kisa w ap fè, paske misye se madanm li l ap tann. E jan m wè misye a la, misye se yon nèg ki kondane pou renmen madanm li. Bon antoulèka, ou konnen bagay yo, vrèman desizyon an se nan men mèt afè a li ye, fò m ta rele dam nan, fò m konnen, fò m konnen ki desizyon l. Enben ok bon. Kite m fè yon rele dam nan, pou m tann desizyon l, paske mwen menm m wè fò l te ka ale, paske daprè jan bagay yo ye a, soufrans yon gason se pou tout gason. Bonswa. Bonswa, kòman w ye pitit mwen? Nou anfòm? Fon chita bò isi non. Bonswa. Ase nou gen ti pawòl pou nou pale la wi. Paske yo di m mari w, jan mari w ye a, ay jan n pote kò l la li malad li fè tankou moun ki gen zonbi. Antoulèka ou konnen gason lè fanm li pa anba vant li la l ap fè tout ede. Mwen m bezwen konn sa k nan santiman w, m bezwen jodi a pou bagay yo, pou yo gen bout yo, pou pa jwenn nonm ou avè pitit ou. Ay la, ou pa ka la bò isi ankò pou nèg ap dòmi pou kò l, ou menm pou ap dòmi pou kò w. Ay mwen m bezwen pou ban m desizyon devan gran frè a, gran frè nèg la. Ay, li vin la, li p ap kite w. Non, m vin la. Dayè, divizyon an pa bon. Divizyon an pa bon. E misye nan tristès ki vrèman egzajere. E ou menm tou, m ka konprann sa k te pase a te frase w byen vre, men m ret kwè kou w ap konprann kèk bagay, men tou, m ret kwè tou w ap toujou gen yon santiman pou misye paske nou marye, bon, nou gen timoun. Sa m vin la, bon, misye, jan m wè misye a la, m di, bon, m tounen kot pè a touswit pou m wè. Ki desizyon n ap pran? Paske misye se pa wè lòt moun, se madanm li. E se mwen k konkou misye, mwen k tout li. Ay, m se gran frè l, mwen k tout li. Se mwen k pou ede l nan kèk bagay. Bon, m vin la pou m konnen ki desizyon w gen nan tèt ou. Paske mwen kwè pa gen anyen, pa gen anyen ki pral pi bon ke retounen viv ansanm avèk mari w. Lè nou gentan gon timoun. Imajine. Bon. Eben, se konsa pè a, bon. M gade. Bonswa, mesye dam. Bonswa, mesye dam. E, kòman w ye, kòman w ye? Byen, men. Kòman w ye? M anfòm. Monchè, depi lòt jou a pa wè non. Monchè, m t ap vini, m gen kèk travay m t ap ede frè m nan fè, alò m pa gen chans. M te gentan parèt, m te vini. Mwen m vin la, m salye madanm nan, m wè l pouse men m lòt bò. Tèt chaje. Ou konn kòman bagay yo ye. Mwen konn kòman bagay yo ye, papa. Pa gen pwoblèm ki pa gen solisyon, men tout bagay mande pasyans, dyalòg. Wi, depi lè madanm nan kite kay la, bon prèske menm manje pa fèt nan kay la, pa gen anyen ki fèt nan kay la. La alò, fòk madanm nan, fòk pè a pran yon desizyon. Madanm nan ale paske mwen menm avèk ti nèg la sèlman, gen papa e mwen ak ti nèg la. Pa gen avni yon timoun san manman l, papa l. Wi, wi. Pa gen edikasyon yon timoun, pa gen elve yon timoun san manman l, papa l. M eseye, m eseye ou pran konsyans, m eseye ou konprann sa. Paske pitit la ou fè l ou renmen l, ou p ap dakò l pase nenpòt ki jan. E pa gon bòpè ki pral okipe l pi byen ke papa l. Ou mèt kwè m. Bòpè a te mèt ba l love a 100 pou 100, demontre ke. Wi, mwen m di madanm nan sa, m pa gen pwoblèm. Si toutfwa ke m te antò, m dakò m antò. Ou konprann? Alò m panse ke pou nou met tèt nou ansanm, alò sa k te fèt pou l pa fèt ankò. Ou konprann? Men antoulèka, men madanm nan la, antoulèka li pa janm pi byen, men fò li gen desizyon pa l pou l bay. Ay mwen m tou prè pou m ba nou l. Ay li menm desizyon pa l la. M ka m pa ka leve l ba nou. Antoulèka li menm desizyon pa l la k ap fè nou leve pou n al avè l. Sè m se bon moun, m konn sè m se bon moun. M konn sè m se bon moun, sa ka rive nan yon moman emosyon, nan yon moman li te nève, bon m ka konprann sa. M konn sè m, m konn se yon bon moun li ye, li pa yon moun ki twò egzajere, ki radi, ki renmen respekte moun e ki konprann tou. Lè m kontwole matirite sè m, se yon moun ki konprann tou. Sa ka rive emosyon pote l ale, bon. M ret kwè l ap konprann. Kounye a n ap poze l kesyon, kounye a la pou m poze l kesyon, èske l pa prale oubyen èske l prale? Bon. Se sa m bezwen konnen. Sè m, kisa w deside? Aprè tout deba ki fè yo, kisa w deside sè m? Bon, mwen menm, sa m deside, m tande tout sa nou di yo. E tout sa nou di yo, yo bon, gen sa k bon, gen sa ki pa bon. Bon, mwen menm, sa m deside, nou gen yon timoun vrèman vre. Pou yon timoun elve byen, fòk manman l papa l la pou l alèz. E pa renmen m pa renmen Ti Wood. Men sa l fè m lan vin fè ke m pa ansanm avèk la. Non, ou pa bezwen repete sa ankò. Sa bagay ki te pase. Sa li pase. Sa li pase. Pa erè, pa gen moun ki pa fè erè. Sèlman, yon moun pa pran erè a tankou se yon kòm yon metye ou ka fè erè anpi bagay pase. Apre sa ou rekipere erè anpi that's it. Mwen kwè w ap konprann sa. Nan lavi ou konn pa gen moun ki pa fè erè. Pa gen moun ki pa fè. Wi, m dakò m rekonsilye ansanm avèk li, men e poutèt pa m avè w ki fè m ap rekonsilye ansanm avèk li, avèk ti pitit lan. Men si se pou egal de mwen, m pa t ap janm rekonsilye avèk ti. Non, nou konprann sitiyasyon, sè m cheri. Nou konprann sitiyasyon an. Antouka, m remèsye w dèske ou byen akeyi m, bon, sa m te swete a, bon, ou fè m reyalize l, bon, m ka di w sèlman fè, ou konnen nou renmen w deja nan fanmi an, ou konn sa deja, sitou pou mwen menm, ou konn sa anpil love. Wi, m konn. Ou konn sa deja, m ba w anpil respè, ou konnen ou se youn nan fi, m p ap janm dakò pou hors de fanmi an. Ou se youn nan fi m vle pou viv nan fanmi jiska lamò, jiska sa poze la. Bon, paske nou renmen w anpil nan fanmi an. Fason w, tanperaman w, sa rann nou akeyi w anpil. Men, m remèsye w anpil dèske w te tolere m, ou asèpte m, ou fè m reyalize sa m te swete a. E m, sè m kado, anfen, anpil mèsi. Nou prale? Enben, Non, kite l fin bay dènye mo a la bon. Oh, pè a, m pa konnen pè a kounya la, pè a gon dènye mo. Men antoulèka, bat pou malè a pa rive nou ankò, pa rive Non, sa pa fèt ankò. Paske si, si. Men fò madanm nan fè w te ranbrase m tou. Non, w ap brase pa li, w ap brase pa li. Oh, mezanmi, w ap brase pa li. Mezanmi, se vre. Se pa verite non. Nèg sa pa manje non sèm. Non, kounya la, jodi a la. Li pa manje non. Pa manje, pa manje. Nou rete nan kay la se chak jou mwen tonton kay m ka di w nou an malad sè mwen. Nou an malad. Oh sè mwen, anbrase frè a. Enben ok, enben dakò. Ok, dakò. Pou sa pa rive w. Si sa pa si sa rive w. Nou pa ka rete non. Enben lage nou. Mèsi anpil frè a, pou respè wi. Enben ok. Enben ok frè a. Ok, bye bye, bye bye. Mèsi paske w rete. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Ya. Ya.